Bonsoir zanmi tiktokè mwen yo kòman nou ye? Jodi an mwen tap santim trè nul nan mond evanjelik la sim pa ta bay repons avèk jèn sa. Vini! Vin al odisyone tèt ou pou tande valè konfizyon w ap mete nan tèt moun ki fèb yo, sila yo ki pa konn li Bib yo. Kisa Labib rapòte? Labib rapòte moun ki te pote fanm nan bay Jezi a, yo te vin pyeje l, selon nan Jan 8 vèsè 6, Labib di konsa nèg yo te vin pyeje Jezi, selon lwa Moyiz la, yo te di lwa di pou yo lapide fanm nan. Jezi te bese tèt li, li t ap ekri. Lòske l te leve tèt li, li te di mesye yo konsa ke moun ki konnen li pa peche a, se pou l voye premye wòch la. Nèg yo te vire yo t ale, paske konsyans yo te repwoche yo, yo te vire yo t ale. Jezi te di fanm nan, Kote moun ki te akize w yo? Fanm nan di yo tout ale. Jezi di, Si yo pa kondane w, mwen menm nonplis m pa ka kondane w. Ale pa peche ankò. Nèg yo vle fè konprann ke fanm nan te te yon fanm adiltè vre. Nèg yo vle fè konprann Jezi te fè fanm nan gras. Manti. Jezi pa fè fanm nan gras. Avan w te di tout moun ke Jezi pa t fè fanm nan gras, ou te bezwen premyèman al fè yon rechèch sou definisyon lagras. Paske, si ou menm a pwòp bouch ou, ou di Jezi di, si nèg yo pa kondane fanm nan, li menm tou l pa genyen rezon pou l kondane fanm nan, epi w pale de gras ankò ke l pa fè fanm nan, ou pa konn sa w ap di. Paske deja kondanasyon sa ke li epanye fanm nan, se yon gras. Nan Levitik chapitre 20 vèsè 10, li di konsa ke depi yo kenbe yon moun nan adiltè, toulède dwe mouri. Ni gason an ni fi a dwe mouri. Selon Labib, selon lwa Moyiz la, yo mennen sèlman fanm nan bay Jezi kot gason an. Depi lè map li labib mwen menm mwen poko janm wè kote yo te konn ap lapide gason, kondane gason pou adiltè, pou enfidelite. M poko janm wè sa. Poukisa? Paske gason te toujou an priyorite. 90 pousan egzòtasyon apot Pòl yo se te pou fanm. Poutan, se pa gason ki pa t genyen, se pa t peche gason yo pa t konn komèt, men yo te plis fokis sou fanm yo. N ap wè se yon bagay ki kontinye konsa. De jenerasyon an jenerasyon, se toujou konsa, se fanm ki toujou merite kondanasyon. N ap wè yon fanm ki plen nèg, gen yon non yo ba li. Pandansetan, yon gason li menm ki chaje fanm, se jènjan l jènjan pou sa. Alò la, ou wè si se sou sa w ap baze agiman w lan, ou mal chèche l. Mesye pastè chalatan yo. Jezi pa fè l gras. Se jis yon pyèj yo te vin bay Jezi. Yo te vin tann yon pyèj pou Jezi. Li pa pran nan pyèj la. Pran Bib nou. Kòm m tande m pa gen don de disèneman. Pou ki rezon Jezi te di nèg yo, moun ki konnen l pa peche a la pou l voye premye wòch la? Sa s on trè bèl kesyon. Ebyen w konnen poukisa? Jezi te di nèg yo sa paske l t ap aprann nèg yo ke se pechè ke yo ye. Yo pa gen dwa pou yo jije, yo pa gen dwa pou yo kondane. Pechè pa jije pechè. Matye 7 vèsè 3 eksplike l klèman. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère et n'aperçois-tu pas la poutre qui est dans ton œil? Li te vle ipokrit sa yo konnen ke yo menm tou yo peche, yo menm tou yo gen dosye devan Letènèl. Yo pa gen dwa pou yo kondane, yo se pechè. Li t ap aprann yo ke li pa met pechè veye pechè. Li pa met pechè kondane pechè. Paske moun ki padone, moun ki lave a, li rele Jezi de Nazarèt. Se pa di l te di pou sa ke dam nan li pa te komèt adiltè la vre. Se pa di l te di dam nan pa peche vre. Se pa sa l te vle di. Men l te vle nou aprann sa referans Lik 6 vèsè 37 la di, Pa jije pou Bondye nan syèl la pa jije w. Pa kondane pou yo pa kondane w. Se sa l t ap aprann Farizyen ipokrit yo. M pral ede w konprann e m pral ede w kwè ke dam nan li te koupab. Se nan vèsè 11 lan, toujou nan Jan 8 ou t ap pale a, vèsè 11 lan, kote ke Jezi te di l. Va et ne pèche plus. Ale, pa peche ankò. Si l di pa peche ankò, sèke fanm nan te peche, pa vre? Alò, zanmi m, ou ka eksplike m de ki peche Bondye t ap pale l la? Si toutfwa li pa t komèt adiltè la vre, poukisa Jezi te di l ale, pa peche ankò? Fè m konnen silvouplè, poukisa Jezi te di l sa? Nou bezwen moun gen don de disèneman, se Lesentespri pou revele, e pa vre, manti. Ouvri lespri nou. Se blan k ape konn dal radòt charabya ban nou. Nou jis bezwen gen bon sans, don de disèneman, li se on kapasite pou ka konprann sa w ap di a, pou ka konprann, pou ka idantifye. Nou menm ki di m pa gen don de disèneman, vin eksplike m Jan chapitre 8 vèsè 1 a 11 yon lòt fason. Yon moun ki gen don disèneman, l ap respekte Labib.